M ap envite nou tande videyo sa a jiska lafen. E sa se peut ke ou pa menm gentan menm, si w pa ta gentan fin tande rès la. Paske jan n ap gade bagay yo ye la, fanmi m yo, si w pa ta pran sant ke Kris pa lwen retounen, ou mèt konnen ou gripe espirityèlman. Ou ta dwe trete grip sa a rapid o pli vit posib, mè byenneme. Fanmi m yo, tout moun pwokire sove. Tout moun renmen al legliz, tout moun renmen chante, tout moun renmen jene. Men èske w gen yon relasyon vrèman vre avèk Kris? Èske si Kris ta rive sou kounye a menm, anpil moun pa kwè nan anlèvman, men lè sa a li va yon sipriz pou ou, e l ap yon sipriz tou pou moun ki pa t vle mache dan la sentete selon lapawòl. Vrèman vre nou tout ap tann retou Kris la, men nou vle mache jan nou vle. Nou vle mache avèk kò nou deyò. Lè nou mete rad enteryè nou, li parèt e nou konnen se pwovoke n ap pwovoke. Nou vle mete tout kalite koulè nan tèt nou menm jan lemonn fè l, menm lè w mete nwa, ou ka mete jòn, vè tou. E se pa di m di w p ap sove non. E pa di m di w p ap sove, men w pa prale nan anlèvman an. Paske se yon ti ponyen moun ki prale. Moun ki te dakò viv nan lasentete, jounen jodi a, yo di w twò relijye. Yo di w ap fè levanjil ti granmoun. Men pito m fè levanjil ti granmoun pa al soufri non, pitit. Pase gade sa k ap pase la, nou wè kòman tèt tout moun cho. Bon, e lè legliz fin anlve nou? Lè sa a, Sentespri p ap sou tè a pou konsole w, pou ba w fòs. Depi la nou kòmanse febli. Men imajine w, pitit, lè legliz fin anlve, ou pa konn panse a sa? E sa k fè Labib mande nou, nou dwe deja prè, se pa lè pou n ap prepare nou. Ou pa wè senk vyèj, senk fòl la nan Matye 25 lan, ki sa l di? Yo te gen menm destinasyon, men yo pa t gen menm vizyon. Sa vle di, yo, Bondye montre nou kote twou a ye pou n pa tonbe ladan l, men n ap tonbe ladan l kanmenm, paske nou rebèl. Ou pa vle fè volonte Bondye. Li di, N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Regade sa l di la. Li di nan Women 13, 14 la, Mais revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ et n'ayez pas soin de la chair pour en satisfaire les convoitises. Hein? Et n'ayez pas soin de la chair. Ou mèt al chèche l, wi, w ap jwenn li. Pafwa lè nou gade nan yon glas, nou di ou pa wè, ou pa wè, e lachè di w, ou pa wè si w ta met yon ti pèmanant, si w ta met yon ti fo cheve. Mwen menm m te konn fè yo tou, hein? M te konn fè yo tou, m te konn mete yo tou. Bagay sa yo li difisil paske li difisil pou kite yo paske se yon gwo demon ki dèyè yo. Epi nou menm non, nou pa dakò, nou di tout kalite bagay pou nou ka mete l, pou nou ka fè l, enben l ap twò ta pou nou. M di nou sa deja, se pa sove nou p ap sove. Men nou pa prale nan anlèvman paske nou pa prè. Nou melanje l. Yon ti kal ledven, yon ti kal ledven sèlman, l ap leve tout mas la. Kidonk, ann fè efò. 1 Tesalonisyen 4 la, ou mèt li lakay ou, 15, ou mèt li tout chapit la nèt. Hein? Au son de la trompette nou prale. Men èske w prè pou ale? Èske w prale? Èske w ape mante ou menm? Èske w p ap lou pou monte? Vrèman vre, nou kite dezi lachè pote nou ale. Si entèl mete rad sa, mwen fò m mete l tou, fò m wè m ladan l tou, jan m fò m penyen konsa tou. Konvwatiz de lachè, nou kite lachè ap trennen nou. Lachè pa pral ankenn kote non, li deja konn sa li menm. Li pral tounen pousyè tè, li pa pral ankenn kote, li pa pral nan jijman. E sa k fè p ap gen ekskiz, paske nou bouke tande lapawòl. Men se nou ki pa vle adapte nou a lapawòl. Nou vle ke se pawòl la pou adapte a nou menm. Poutan sa p ap janm fèt.